Gade, gade kiyès ki tèks mwen la. Gade. Mesye, w nan fanm sa toujou, men. Tande, Ti Kalin. Talè, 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 talè. Ban mwen sa l di a, gade. Tanpri, papi, menm nan prizon an la, èske w ka mete m deyò sou bèl? Bèl pa kwè? E li konnen se pa anyen m fè ki twò grav. 5000 dola sèlman bèl awout la ye. Oh. Mesye, ou renmen fanm sa? Ti Kalin! Misye bliye Ti Kalin, mesye. Ah, Bicha, ou sanwont. Valè poto fanm sa ba ou. Jan fi sa maltrete w, Bicha. Ti Kalin wi. E pa Ti Kalin ki te mete w deyò? Oh oh. Ti Kalin mete m deyò, sa fè 1. M retounen, li remete m deyò ankò, sa fè 2. Nou fin rekonsilye. Ti Kalin ale nan otèl ak on nèg. M ay bare Ti Kalin nan otèl la.